Ti Mari! Ti Mari, w ap vin a yo? Où es-tu, Ti Mari? Ti Mari! W ap vin a yo? Sa k pase w, frè m? Li mise kay. Anfòm? Ye bon nan kay. Enben, Ti Mari pa la non, sa w bezwen? Ce que tu m'avais dit là, lorsqu'on était croisés, c'était du sérieux? Enben, sa w panse, frè m? Ou wè m manke yon bagay pou m gen Ti Mari? Rends-moi un service. Dis à Ti Mari, Monsieur Banane veut la voir. Sèlman sa. Pou m rann ou yon sèvis? Tankou mwen, ou wè m sanble a mesajè? Al fè wout ou tande! Ovwa. Enben oke frè m. M pa wè Yves non. Woy, woy, woy. Fè yon ti chita m pran yon ti lè. Yves! Yves! Wi cheri! Kote l ye la? Yves! Wi? M antre wi. Cheri. Cheri, dat m ap rele w la. Ah, m te fè yon ti kouche. Kòman sa ye menm? Pa pli mal non. Depi maten m wè w sòti. Al fè yon gade nan lari a la, fè yon ti mache. Pa ka ret chita menm. Cheri. Cheri. Pandan m nan lari a, m kwaze avèk yon jenòm. E li poze m kesyon, li di m li sòti nan zòn nan lontan, e si m pa rekonèt ou. Kounye a, m mande l, m di l se madanm mwen, li di m non. Li di m se moun ki pi chè pou li. M kwè l te ban m non l. Li di m li rele Banàn. Banàn? Wi, kiyès ki Banàn nan? Ki istwa ou menm avè l? Banàn pa anyen non cheri. Banàn te rete nan zòn nan lontan, lontan. Li vin kite zòn nan, apre sa m pa janm wè l. Men alepòk li te nan zòn nan, li te konn ap koze avè m. Apre sa li vin kite zòn nan, m pa janm wè l. Men, jan m wè l vini an cheri, li vini byen detèmine, se kòmsi li vin rekipere w. Kòman sa? Pou m marye avè w? E pou m ye wi cheri. M konnen sa cheri men m sipoze enkyete. Pa bezwen enkyete w, pa okipe Banàn. Bon dat Banàn kite zòn nan, lè l t ap kite zòn nan, l pa t menm di sa non. Epi cheri, li menm vin la, vin mande pou ou. Oh. Non non, fò m jwenn a Banàn. Fò Banàn konnen m marye kounya. Lè a pase pou Banàn. Kounya se pou ou sèlman m ye cheri. Oh. Epi l menm sezi oh. Sa m t ap di la èske se vre? Se kòmsi li wè m manke yon bagay, m pa sipoze gen yon fanm tankou. Oh oh, pa manke anyen cheri. E pa mwen ki te chwazi w? Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm lan? M pa bay tèt mwen pwoblèm non cheri. Men ou konnen sa w renmen ou sipoze enkyete w pou li. Se pou rezon sa a m enkyè. Ou pa bezwen enkyè cheri. M ap jwenn a Banàn kanmenm. Epi tou, m t ap sòti wi cheri, m t ap tann ou. Ki kote w pral la? Aprè. M ap pran lari a pou m wè sa k gen. M fèk antre la w gentan ap sòti? A, ou pa bezwen enkyete w cheri. Ok, pa rete non. M p ap rete cheri. Oh, Banàn kòmanse twòp pou mwen. Non, non, oh. Ou annik vini lan yon zòn nan kò m ou vin kole, maryaj mwen l bezwen kraze wi. Maryaj mwen l bezwen kraze. Oh, Ti Mari. Oh, Mesye Dyesèl. Kòman w ye la? Ebyen, pa nou la. Sa w gen w chita menm nan machwè konsa, sa k pase? Pa gen anyen non, nou jis fè yon ti chita pou repoze. Repoze? Kot nèg yo bay pou Iv la? Kòman nèg yo bay pou Iv la? Ah, ann kite sa. Kòb kay la pare deja? Ebyen ou konnen mesye Dyesèl, bagay yo poko bon nan zòn nan. M te di w sa deja. Pwoblèm nan se pa ou, se Iv. Pandan w ap pale la, m te pote yon bagay pou ou. Pase m santi kay la pa gen anyen. Met sa, w ap fè yon dlo sal kanmenm. Mèsi anpil wi mesye Dyesèl. Bon, nou pa gen pwoblèm sa, nou beni pou sa sèlman. Bon, bagay yo se youn jere, jere lòt li ye bon. Pa jere m. Talè, talè, talè. Kòman sa mesye Dyesèl jere w la? Wi, men bon, m ba w kòb. Jere m non pase lakay la. Ay, kay la sou non wi, depi w fin jere m. M two byen pèmèt ou, m two frekan anpil wi. Oh, kòman sa? Pa konnen m marye, e Yves ki mari m wi. Ki moun ma Yves? Gade di sèl. Oh!